Salut tout le monde, nou vle salye ou nan non Jezi Kris. E maten jodi a nou santi ke nou kontan dèske ke nou kapab avè yon lòt fwa ankò nan samdi sa. E nou salye chak moun ki ap gen chans pou yo kapab patisipe avèk nou nan ansèyman sou lapriyè sa. Yon ansèyman ke nou twouve ki vrèman enpòtan e itil, e sitou a nou menm ki renmen priye, e sila yo ki ap chache kèlke choz e nan men Leseyè e nan vi sa a osi. Donk, lapriyè se yon liy de kominikasyon ke Dye pèmèt a nou menm pou ke nou kapab kominike avè l. Donk, e opòtinite sa a ke Dye ba nou an, pou nou kapab etabli yon relasyon avèk li nan lapriyè, li vrèman yon opòtinite ki itil. E a chak de nou, si ke nou konnen kòman ke nou kapab itilize l pou e fè fas, pou ankò, pou benefis nou menm. Donk, se sa k fè ke nou twouve ke gen anpil moun ki ap priye, men y ap priye san ke lapriyè pa vin yon benefis pou yo menm. Donk, dan se sans, nou vle ansenye lapriyè pou ke lapriyè kapab vini yon benefis pou menm. Donk, nou te pale konsènan aprann priye, ki se tit ansèyman an, ki dewoule sou Lik chapit 11, lòske disip yo pwoche Jezi Kris e yo poze l kesyon sa a, yo di l, Seyè, èske ou ka montre nou priye? Èske ou ka ansenye nou priye? Donk, nou di ke disip yo te deja abitye avèk les enseignements des pharisiens et les sadducéens et d'autres. E osi, disip yo, un peu nan yo te gentan abitye avèk priyè de Jean Baptiste. Donk, mesye, il ressemble que yo jwenn yon diferans ki etabli nan priyè Jezi Kris yo ki ke yo wè ki vrèman efikas, ki vrèman pwodiktif. Donk, de ce fait, piske yo wè diferans ant lapriyè de Jezi Kris e avèk lòt moun yo, yo mande Leseyè pou montre yo priye. Donk, Leseyè, nan Lik 11, li montre mesye yo priye e li montre mesye yo des méthodes à la prière. Nou di ke metòd a la priyè sa yo, ce sont des méthodes ke nou kapab itilize dans des cas bien spécifiques. E lòske n ap priye, e priyè kotidyèn nou, nou pa bezwen aplike e metòd de priyè sa yo. Byen ke nou gen dwa rantre un peu ladan yo. Men, e priyè metòd sa yo, se pou des cas difficiles, des cas bien déterminés. Tankou yon moun ki bloke, yon moun ki gen yon pwoblèm dyab rasyal, yon moun ki gen yon maladi ki lontan, yon moun ki gen yon pèsekisyon, yon pwoblèm movèzespri, yon pwoblèm difikilte, ou pa ka fonksyone, ou pa ka pwogrese nan vi an. Gen de seri de difikilte ke nou kapab rankontre nan vi an, ke priyè sa yo kapab sèvi yon benediksyon pou nou menm. Donk, maten an, apremidi a, n ap kontinye avèk youn nan lòt metòd de priyè yo, ki se priyè d'instant supplication, ke nou te fè yon rale ladann vandredi pase. E nou di, metòd de priyè sa a, se yon metòd de priyè de sollicitude. Et sollicitude, cette méthode de prière peut s'utiliser lorsqu'on prie en faveur de quelqu'un ou en faveur de soi-même. Et en présentant des bonnes œuvres avec passion, le soin pour attirer l'attention de Dieu. Donk, nou di priyè d'instant supplication, se yon priyè solisitid ke li ye, kote ke ou kapab fè l an favè de yon lòt moun, ou ankò an favè de ou menm, e an favè de ou menm, pandan, pou, ou nan priyè sa a, ou prezante les bonnes œuvres, les bonnes œuvres endividi sa a, ou ankò bòn èv pa w devan le syèl, yon fason pou atire atansyon e le Seyè anvè ou menm. E priyè siplikasyon, e ki se priyè d'instant siplikasyon, se yon priyè anpil nan nou fè l, e chak jou, anpil fwa, e sitou lòske ou te gon moun ke ou te konn fè yon bagay pou li, ou te konn ede l dan de sèten sikonstans, epi e moun sa ou vin twouve w yon lè nan yon difikilte, e moun sa pa vle ede w. Donk, ou pral prezante devan l yon priyè e solisitid, kote ke ou pral montre l bòn èv ou, men sa m te konn fè pou ou. Donk, gen moun ki konsidere l kòm yon repwòch, men li pa yon repwòch, paske Labib pale nou dwe sonje byenfè e lèzot, e byenfè Dye pou nou menm. Donk, nou, pafwa gen moun ki bezwen yon rapèl, yon rapèl de sa ke lòt moun te konn fè pou li. Donk, lòske ou raple moun nan de sa ke ou, bòn èv ou, e donk li vin ankò fasil pou ke moun nan kapab konprann ou. Seyè, nou di w mèsi e nou mande w benediksyon, sajès ou, entèlijans ou, e konesans ou, Seyè, kapab jayi atravè chak de nou, o non de Jezi. Amèn. Aswè a nou di Dye mèsi pou yon gran choz ke l fè pou nou menm. E le Seyè pèmèt òganizasyon RWA nou fè premye kes nou an se ki konsèn yon imigran ki ke nou ki te vini sou non òganizasyon an, e kote ke òganizasyon an reyisi pou l, e pou ke endividi sa a pou l jwenn, e pou l jwenn kat Medicaid li, e kat Medicaid li, ki se yon kat sante, e osi pou yon èd sosyal, e yon èd o nivo de, o nivo de, alò, yon èd sosyal pou ke moun nan kapab fonksyone e avèk yon ti kòb ke leta ba li jiskaske moun nan jwenn papye l pou l al travay. Donk, nou reyisi a sa. Donk, nou di Leseyè mèsi. Donk, nou di, se sa k rele yon sosyete, se sa k rele yon kominote. Donk, legliz pa sèlman la pou l pran nan men moun, pou li sesi sela, fè gwo legliz, men legliz li la osi pou li ede e kenbe moun nan de difikilte ke moun nan te ka rankontre. Donk, nou di mèsi a Leseyè pou sa. E se te yon gran viktwa nan sans sa e ki pa t pran anpil tan ditou e pou ke sa te ka sitiye. E nou panse ke dans le futur, Leseyè kapab ba nou chans pou nou agrandi lè choz. Donk, mes bien-aimés, nou pale de priyè d'instant supplication e nou prale pran des exemples avè w e sou priyè d'instant supplication an, ki se yon priyè solisitid. Se priyè solisitid, se yon priyè kote ke yo prezante bòn èv moun nan pou ke yon fason pou ka atire atansyon e ou ankò favè de Dye e pou moun sa a, ou pou ou menm. E nou ale nan Lik chapitre 7, le verset 3 à 4. E li di, ayant entendu parler de Jésus, il lui envoya quelques anciens des Juifs pour le prier de venir, pour le prier de venir guérir son serviteur. Et pour le prier de venir guérir son serviteur. Dans la langue française, dans la langue française, lang fransè sa ke nou sot pale a ki se Louis Segond, nou menm nou li Louis Segond, ki se Bib ki pli pwòch e King James. Donk, nou pa gen King James nan fransè a, men nou gen Louis Segond ki pli pwòch e King James nan, King James nan ki se orijin ou ankò ki tradui apati de lang grèk la e lang ebre a. Donk, se nou itilize Louis Segond. Donk, nan fransè a, li di pour le prier. Donk, le vèb prier isi, E ou ta ka di ke se priye an tèm abityèl ke nou konn fè a, men non. Le vèb priye isi, li pa vle di priye abitid. Li vle di yon lòt bagay. Li vle di yon lòt bagay. E nou te ka pran yon ti egzanp avè w, lòske ou di, kèt, misye priye m anpil, pou m fè sa pou li. Donk, priye anpil sa, se yon enstan siplikasyon ke li ye. Se yon priyè solisitid. Ok? E se yon priyè, priyè sa vle di enstan siplikasyon. Sa vle di lè ou di moun sa, priye misye, priye moun sa anpil. Donk, li pa vle di priye abityèl kote ke nou prezante devan Dye pou nou priye, men se yon priye ki fèt a yon pasyon, yon pasyon ki fèt avèk yon swen, yon fason pou ke moun nan ou vin priye a, e ou vin sipliye a pou l kapab fè pou ou menm sa ke w ap chache nan men l lan. Ok? Donk, e alò, men, le problème qui se pose, sonje ke, lòske ou retounen nan lansyen tan, e sou peryòd sèltik yo, ok, sèltik yo ou ankò les Albiryen, Ibiryen, les Ibiryen, donk, sou pèp sa yo ke nou te rele yo les Ewopeyen, les pèp ewopeyen, e ki tout pati Ewop la, Lafrans, Langletè, la Wòm, la Jèmani, ou ankò sa yo rele Dutch, e tout jan de peyi sa yo, yo sòti apati de les Ibériens et les Celtiques, tout sa. Donk, e Sèltik yo, yo te pale, yo te pale nan sans, donk, espanyòl la, alò, rezon k fè m vle esplike nou sa, se paske, alò mwen yon ti jan rantre ladan l pi fò, se paske nan Spanish lan, mo priye sa a, yo itilize yon lòt mo pou li. Donk, ke franse a pa bay li. Ok? Men Spanish lan itilize yon lòt mo. Donk, pli ta, nou pral fè w konprann poukisa ke Spanish lan, li itilize yon lòt mo ki se kòrèk, mo kòrèk pou mo priye sa a. Ok? E pou le prier de venir guérir son serviteur. Alò, pou le prier sa a, nan lang Spanish lan, li tradui, li gon lòt mo pou li menm ke n ap wè pli ta. Paske nan Spanish li di, Cuando el centurión oyó hablar de eso, le envió unos ancianos de los judíos, rogándole, rogándole que viniese y sanase a su siervo. E donk, rogándole a ki se le vèb rogar, nan Spanish lan, e se li menm ki tradui priye sa a ki ankò, ki se solitid la, ki se priyè e solisitid la. Ok, se li tradui l. Donk, nou pral wè sa pli anba. Epi nou di ke, servo, vèsè 4, li di, ils arrivèrent auprès de Jésus, le verset 4, et lui adressent des instantes supplications. Et lui adressent des instantes supplications. Donk, instant supplication, se li menm ki ranplase pou le prier a. Se li ki ranplase pou le prier a, ok? E instant supplication an, se li menm ki ranplase pou le prier a, ki se sollicitude. Et disant, il mérite que tu lui accordes cela. Alò, nan espanyòl la, li di, Y ellos vinieron a Jesús y le rogaron. Wè, yo itilize menm vèb rogar, e olye vèb orar, yo itilize le vèb rogar, e con solicitud. Con solicitud. Sa vle di avèk pasyon, solisitid la, avèk pasyon, avèk swen, li prezante devan Leseyè. Donk, lè w li Lik chapit 7 la, e nan vèsè a, w ap kòmanse wè istwa a, poukisa ke yo voye ansyen jwif yo al solisite Jezi Kris an favè sentirion sa a, pou sèvitè l la ki malad la. N ap wè poukisa, paske santiryon sa a ki te youn nan chèf women yo, misye te konn fè anpil bòn èv. Nan epòk sa a, misye menm ede mesye yo bati tanp, li ede nèg yo sosyalman, li, m te ka di l pwoteje mesye jwif yo, donk ki vin bay misye yon repitasyon e ki nòmal, yon repitasyon de bòn èv ki fè ke mesye yo, lòske misye gen sèvitè l malad, e jwif yo, yo voye dè zansyen akoz Jezi pou al solisite Jezi an favè e santiryon sa a, ou ankò pou prezante a Jezi dè priyè enstant siplikasyon, ki se priye le Seyè, priye enstant Seyè, ki se rogar, ok, vèb rogar nan Spanish la. Donk, sa se youn ke nou devan w, ke m panse ke ou kapab konprann sa, sa ke nou vle di pa esplikasyon, e sa nou pral pran lòt vèsè. Lòt vèsè ke nou jwenn, se nan Ak chapitre 9, le verset 36 à 39. Le verset 38 à 39. Li di, le prier, comme Lydde est près de Joppé, les disciples ayant appris que Pierre s'y trouvait, envoyèrent deux hommes vers lui pour le prier de venir chez eux sans tarder. Pierre se leva et partit avec ses hommes. Donk, nan, pour le prier de venir chez eux, prier sa, se le vèb rogar nan Spanish lan, yo tradui l rogar, ki se instant supplication. Ki se instant supplication, ki vle di yon priyè solisitid. Priyè solisitid la, se yon priyè kote ke ou prezante devan Dye ou devan moun nan, e bòn èv moun ke ou vin plede pou li a, e bòn èv li yon fason pou atire atansyon moun nan pou l fè sa l ap fè a pou moun nan. M panse ke nou konprann. E isi, e nan Ak chapit 9, vèsè 36 a, e 38, 39, si w li istwa a, e w ap jwenn nan istwa de dam sa a, e ki te rele, bon, mwen bliye non dam nan, e m bliye non dam nan, men si ke ou ale nan Ak chapit 9, w ap wè vèsè 30, kòmanse nan vèsè 36, e w ap wè de kiyès n ap pale. Enben, dam sa a se yon dam ki te konn fè anpil byen. E se yon dam ki te konn ede moun yo anpil, koud pou yo, ranje sandal yo, al vizite yo. Dam sa a te konn fè anpil bòn èv an favè lòt moun. Donk, lè dam sa a vin tonbe malad, li mouri, yo voye al dèyè Pyè pou priye Pyè, pou solisite Pyè an favè dam sa a. Lè w al li vèsè a, oke, e si ke nou ale nan Ak chapit 7 la, e nou ale nan Ak chapit 7, e nou pral wè ki sa k pase nan Ak chapit 7 la. Ak chapit 7, vèsè 36, e li di, e Ak chapit 9, Ak chapit 9, vèsè 36, li di konsa ke, il y avait à Joppé parmi les disciples une femme nommée Tabitha, ce qui signifie Dorcas. Alors, c'était la femme Dorcas ke nou menm nou e anpil leson fèt sou dam sa, konsènan dam Dorcas la. Elle faisait beaucoup de bonnes œuvres et d'aumônes. Se yon dam ki te konn fè anpil bòn èv e omòn, li te konn ede moun, bay moun lajan, ede moun nan tout fason ke l kapab. Ebyen, lòske manmzèl vin malad, li mouri, ebyen, yo voye disip yo al dèyè Pyè pou kapab priye, pou solisite Pyè an favè dam sa ki te konn fè bòn èv la. E kisa yo fè? An premyèman, yo prezante bòn èv li, menm jan w te wè yo prezante bòn èv santriyon sa a devan Jezi Kris, yo prezante bòn èv li pou ke yo kapab atire atansyon pou m te ka di andousi le cœur de Jésus ou andousi le cœur de Pierre an favè dam sa. E donk, isi, m panse ke nou konprann kisa priyè enstans siplikasyon ye, ki son priyè solisitid. E nou di ke nan Spanish lan, nou konnen ke nan Spanish lan, les Albériens ou ankò les Celtiques, ki se dorijin ewopeyen, nou di ke Spanish dorijin Iberian an, ki se peninsula dialect, ki se yon dyalèk ki sòti nan peninsula, ki se menm bagay la Celtic la. Donk, moun sa yo te konn pale laten. Sonje ke Women yo, se yo menm ki entwodui laten. Men laten sa a, Iberyen sa yo te konn pale a, se te yon laten ki sanble a Spanish. Se te yon laten ki sanble a Spanish. Ok? Donk, lòske mesye sa yo, donk ki vin, ki diferan enpe avèk Spanish aktyèl la, ok, ki diferan avèk Spanish aktyèl la, men orijin Spanish lan, se yon laten ke li ye, ki sanble yon Spanish. Donk, rezon k fè m di nou sa, se paske li enpòtan, li enpòtan pou konnen lang. Li enpòtan pou konn orijin lang. E kòman, paske lang nan, menm jan avèk lang nan, menm jan avèk, m te ka di koutim, li evolve, li chanje an tan. Li chanje an tan. Sa vle di ke, dan de syèk ki vini, lang nan chanje. Ou ankò de seri de metòd ki chanje. Donk, li enpòtan pou nou konnen bagay sa yo, paske gen mo ki nan lang franse a, nou p ap jwenn ni, nou p ap jwenn siyifikasyon, li p ap bay siyifikasyon dirèkteman, e si ke ou pa konnen yon lòt lang nan fason ke pou byen tradui sa ke li vle di a. E donk li enpòtan, e si w ap pran Almay, Almay, li se yon lang ki derive de Spanish, e paske akoz de laten an, ki derive de lang Spanish e osi anglè. Ok? E se menm moun Iberyen sa yo avèk Celtic sa yo. Donk, lè w ap tande Almay yo k ap pale, ok, e sprech Deutsch, speak Deutsch, e Spanish, e donk, lè w gen seri de mo, gen son pil mo ki se Spanish, yon pil mo ki se anglè ki fè yon melanj, ki ba w Dutch, ki ba w alman yo. Donk, li enpòtan pou konnen lang, pou konnen de seri de bagay, pou ke ou kapab aprann de seri de mo, pou kisa mo sa itilize, e pou kapab konprann tradiksyon l. Donk, yo di orar y rogar, ok, se de mo diferan. Orar vle di priye nan Spanish la. Li vle di priye, priye nòmal. Li pa vle di priye enstans siplikasyon, li pa vle di solisitid. Men rogar la, se yon lòt fòm de priyè ki li, ki se yon priyè solisitid. Ki se yon priyè solisitid. Ki se yon priyè denstans siplikasyon. Sa vle di ke, ki se yon priyè begging. An dòt tèm, se yon priyè begging ke li ye. W ap sipliye moun nan. Ok? Siplikasyon pasyonan ki montre kòman pran swen de sèt pèsòn. Se yon siplikasyon pasyonan ki montre kòman ke ou renmen moun sa ou vin priye an favè l la. Se yon priyè pasyonan, yon priyè ki fèt a swen avèk lamou, ki montre ke moun sa ou vin plede pou li a, monchè, moun sa merite l. Ou, avèk tout kè a fyèl ou, ou vin sipliye e solisite Leseyè an favè moun sa. Ou swa an favè, an prezantan sè bòn èv. Ok? Donk gen priyè, gen moun w ap fè priye pou li ki nan yon difikilte, e moun sa tout sa l fè l pa ka geri, li pa ka delivre, kèlkilanswa pa gen, ebyen, priyè enstan siplikasyon an ki se priyè solisitid la, li se yon priyè enpòtan pou fè pou moun sa. Men sa pral baze, e sa k fè nou pa, e sa n aprann, lè m ap pale nou de aprann priyè, se yon bagay estrawòdinè ke li ye. Paske gen moun ou pa ka fè, gen priyè ou pa ka fè pou, gen moun ou pa ka fè nenpòt priyè pou li. Paske moun sa a, li pa konn ede moun, li pa fè ankenn byen pou moun, li pa gen ankenn bon zèv, repitasyon l pa bon. Ebyen, moun sa a gen nan difikilte l tonbe, ou pa ka fè yon priyè d'instant supplication pou li. Paske ou pa gen anyen pou sipòte moun nan. Ou pa gen anyen ke w ka prezante devan Dye pou di, entèl te fè tèl bagay, entèl se yon moun ki toujou renmen moun, ki toujou leve pou, ki kanpe pou moun, toujou ap fè sesi. Ou pa ka fè sa pou moun paske moun nan pa gen kredi sa a. E sa fè m di w, priyè yo pa enpòtan ke li ye. Gen moun w ap priye pou li, w al priye, w al jis priye konsa, pa gen anyen k ap fèt. Pa gen anyen k ap fèt pou moun nan, paske moun nan, metòd de priyè sa a, li pa kalifye pou li. Li pa kalifye pou li. Paske pa gen anyen de bon ou kapab jwenn pou prezante devan Dye pou moun sa a. Se menm jan m ta di w, ou vin al chache yon travay pou moun. Anpi tou, travay w al chache pou moun nan, yo mande w kalifikasyon moun nan. Yo mande w esperyans moun nan. Donk, li vin fò e difisil pou moun sa jwenn travay sa, pou yo ba l moun sa travay sa ke w vin mande pou li a, paske li pa gen esperyans, li pa kalifye nan anyen. Donk se de mèm pou lapriyè. Lapriyè se yon bagay estrawòdinè ke li ye. Se pa yon bagay piti ke li ye. E sa k fè gen anpil nan nou, nou toujou bloke. Paske nou pa konn kòman pou nou priye. Hein? Nou, gen sitiyasyon ke w ye, ou kapab prezante devan Dye, men sa w te konn fè pou li. E sesi, e ou jwenn David, David fè jan de priyè sa yo. Men sa w te konn fè, men sa m te konn fè pou ou, Seyè. Men sa ke mwen fè, men bagay ke m akonpli, men bagay ke m fè. Seyè, m mande w ede m paske m bloke la. Se yon priyè avèk swen. Ou se pou tèt ou, w ap fè l avèk le swen, w ap fè l avèk pasyon. Ok, pou moun sa. Donk, m panse se tou, m panse se tou ke nou genyen pou sou priyè d'instant supplication, ki son priyè solisitid, ki tradui nan Spanish lan, rogar, olye de orar, ki se de priyè diferan. Donk, mèsi pou chak moun ki t ap tande, e nou swete ke Leseyè beni w. Aswè a, nou prale prezante devan Leseyè, e o non de Jezi Kris de Nazarèt. Seyè, o non de Jezi, nou vini devan w avèk asirans. Nou vin leve devan w, chè Seyè, e sila yo ki bare, sila yo ki nan difikilte amè, sila yo ki gon montay devan yo, sila yo ki gon defi devan yo, sila yo ki pèsekite, ebyen, chè Seyè, e sila yo, Seyè, ki pèsekite, men ki konn fè de bòn èv, ki moun ki fidèl avèk ou, Seyè. Moun sa yo, se moun ki fidèl avè w. Moun, chè Seyè, ki kanpe pou ou. Moun ki pa lach, moun ki onèt yo ye, chè Seyè. Moun, lòske bagay la mare, kèlkeswa jan l ye, ki toujou kanpe la nan travay ou, Seyè. Moun, se ki toujou ap ede moun, ki toujou ap kanpe pou moun, Seyè. Mwen leve yo nan men w. Nou mande w, Seyè, o non de Jezi, pale nan sikonstans yo. Pale nan pwoblèm yo, Seyè. Pale nan moman nwa yo. Paske yo te konn kanpe pou moun. Yo te konn envesti tan yo pou moun, Seyè. Yo te konn fè travay yo fidèlman. Men kounya la, yo tonbe nan de difikilte, nan de pwoblèm, chè Seyè, nan de maladi yo pa ka fonksyone. Nou priye w an favè yo, Seyè, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Mèsi, Seyè. Aswè a, ke Bondye beni w. Mèsi pou ke chak nou menm ki t ap tande nou, nou swete ke la glwa de Dye kapab rantre lakay ou. E nou sonje ke te gen yon dam ki te malad e ke nou te konnen, nou te fè yon priyè konsa pou li. Men malgre sa pa t pase byen, men dam sa se yon dam ki gen bòn èv. Donk nou te fè yon priyè konsa pou li. E bon, bagay yo pa t byen mache, men kanmenm, Leseyè konn tout bagay. Ke Leseyè beni w, rete ak lapè o non de Jezi Kris de Nazarèt.